Zanmi mwen yo, salut, mwen salye nou, se yon gran plezi pou mwen ansanm avèk nou jodi an. Kote ke mwen pral pataje yon konesans ansanm avèk nou ke mwen genyen e ki vrèman bon. Pandan mwen pral pale ansanm avèk nou de sa mwen pral pataje an, avan tou, m ap mande ou menm ki potko abòne avèk chanèl lan, w ap tou pwofite abòne avèk chanèl mwen an. W ap pwofite pataje l avèk yon zanmi pou ede l jwenn mirak sa a. Resèt sa m pral fè a pral fè pou ou pou l kapab jwenn li tou. W ap like li pou nou e w ap kite yon kòmantè pou nou. N ap byen kontan ou fè sa pou nou. Sa ke mwen pral pataje ansanm avèk nou se yon resèt pou vizaj nou, ou menm ki gen akne nan figi w sa nou rele bouton lakay ou an, oubyen pwen nwa nan figi w, nou kapab wè figi m la, mwen pa gen mekòp ladan l men ni mwen san pwen nwa. Mwen gen figi mwen trè konsa, se pa anyen mwen fè pou sa, se pa krèm, se pa lajan mwen depanse pase sa, se yon bagay ki trè senp, mwen menm mwen fè afè m avèk baz natirèl paske m pa moun ki renmen mete krèm nan figi m. Ok avan tou map konseye ou menm ki gen bouton nan figiw ki gen pwen nwa yo pa lave figi nou avèk dlo cho evite lave figi nou avèk dlo cho nou menm moun ayiti m konnen li difisil pou dlo nan tiyo lakay nou sòti frèt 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 si w gen dlo ki kapab sòti nan glas ou kapab mele l ki kapab nan nivo ou kapab pran l ou kapab lave figi w avè l si w gen bouton nan figi w akne sa nou rele akne an fransè epi bouton an kreyòl lakay nou an pwen nwa yo, l ap ede w anpil. Epi sa m ap di nou ankò, evite lave figi nou avèk savon lave. M konn tande gen moun ki di, si w lave figi w avèk savon lave, l ap kouri dèyè bouton. Se pa vre. Sa ki gen grès yo, li pa bon pou figi moun ki gen bouton ladan. Evite lave figi w avèk savon ki gen ki fèt avèk baz gliserin, ki fèt avèk baz kokoye. Lave figi nou avèk sa yo ki fèt avèk baz sa ki pou seche bouton tèlke sitwon e lalwa. L ap vrèman bon pou nou. Epi sa m ap di nou ankò, ou menm ki gen bouton nan figi w ki ta renmen figi w rete sen, evite foubi figi w avèk twal. Paske figi se yon bagay ki trè trè sansib li ye. Figi pa gen bagay pil bagay w ap di fò m retire kras, fò m sesi figi w. Se bagay nou wè lè n ap sèvi avèk krèm yo, nou toujou wè figi nou toujou pi pran pi vit ke kò nou. Sa vle di figi w sansib. M ap pwofite di nou evite fè bagay sa yo. Ann ale zanmi mwen yo, nou pral pati avèk sa mwen pral prepare pou nou an. Mwen pral montre nou kòman pou nou fè e aplike l an menm tan. Yon resèt ki pa mande anpil lajan, trè senp, trè kout. Menm nan sa w gen lakay ou pou fè kwizin lakay ou, w ap kapab pran ladan yo pou itilize ki senp. Ou prale nan tèt ze a la, w ap fè yon ti kase tèt ze a, yon ti tou ladan l, tou piti, pou nou kapab tire blan ze a. Lè nou fin fè ti tou a nan ze a, sa w ap fè, w ap tire blan ze a, w ap separe blan ze a de jòn ze a. Nou kapab wè li la, kote ke mwen ap vide, m ap tire blan ze mwen. Ok, m ap separe blan ze a de jòn nan. Ok. Nou kapab wè li. La mwen separe blan ze mwen, men jòn ze a li rete anndan po ze a. M ap toujou itilize jòn ze a, men gen moun ki pa sèvi avè l, men mwen menm mwen sèvi avèk li paske li menm li bay vizaj lan ekla. Lè ke w fin prepare resèt sa, ou lave vizaj lan, w al aplike jòn ze an nan figi an, li ba li yon bèl ekla kòmsi lè w fè yon mekòp nan figi an, li vin fè mekòp ou parèt pi bèl, pi klere. Ok. Nou va kounye a. N ap koupe sitwon nou. N ap koupe sitwon nou. Ok. M koupe sitwon. Kiyè la mwen te di nou ap bezwen an, nou pral separe travay la kounye a. Bòl sa ki vid lan, e te 2 bòl nou te di n ap bezwen, ou pral separe kantite w ap bezwen pou fè travay ou a. W ap mete 2 kiyè, ou, sa pral depan de gwosè kiyè a kafe ou itilize an, kiyè a manje, padon. W ap separe l 2 kiyè blan ze an. Sa pral depan de kantite a. Ok, si kiyè a piti, ok. 2 kiyè. Ok, men ni. W ap pran 2 kiyè nan blan ze w tire a. E answit, w ap mete yon kiyè sitwon ladan li. Men ni. Tire sitwon osi. Yon kiyè sitwon. Ou mete l. ladan. Ok, nou pati. Kounye a la, men li travay la. Kounye a w ap bat li, w ap mikse yo. Lakay nou se bat yo di. W ap mikse l, w ap bat li. Li se menm bagay. Lajan mezanmi. Trè senp, trè senp, trè senp. Men mwen pap koute lajan. Ou deja gen ze lakay ou e yon grenn ze pa chè. Yon grenn sitwon, men ni. Men travay la, nou kapab wè jan li sòti, m avanse l pi pre, m pa konnen si nou wè byen, men li bon. Nou kapab wè l nan asyèt la paske mwen prepare l nan yon asyèt ki ase klè. Ok. E answit, kounye a, nou pral pase ansanm avèk preparasyon nan vizaj nou. Ok, n ap pase avèk preparasyon. Men ni, m ap sonje pou m di nou sa, mezanmi, avan ke ou aplike resèt sa nan figi w, ou gen pou lave figi w avan. Pandan w pral fè resèt la, w lave figi w pandan w pral prepare, pandan w pral prepare travay sa, ou lave vizaj ou avan pou w kite dlo a seche nan figi w, mwen te di l deja, pa siye figi nou avèk twal. Pito nou pran yon ti napkin nou tanponnen figi nou si toutfwa nou ta prese. Evite foubi figi nou avèk Evite foubi figi nou avèk twal, jan m di nou an. Kounye a nou pral aplike resèt la, nou pral aplike nan figi nou kounye an a swiv. Mwen pran penso sa, mwen te di ke n ap gen bezwen an. Ou ale nan travay sa ou sot prepare an, nan preparasyon an. Ok. Nou pati. Nou pati. Nou aplike. Nou kapab wè, nou aplike. Nou aplike byen, byen mete. Ok, nou aplike yon premye kouch sou vizaj la. Atansyon avèk zye nou souple, lè ke nou ap fè preparasyon sa, lè ke nou ap aplike, paske pa bliye li gen sitwon ladan e zye sansib tou, pa bliye sa. Ok, nou ale nou pran napkin nan, nou te dekoupe a. Nou pran napkin nan m te dekoupe a, ou ale nan vizaj ou, ou depoze l. Ok, ou depoze. Ou depoze napkin ou. Ok. Ou ale ankò kounye a la. Ou ale fè an dezyèm pase a sou napkin nan ke ou aplike nan vizaj ou an. N ap swiv. Si ou genyen tout la ou akne, ou kapab toujou depoze papye pou fè aplikasyon an la, men mwen menm mwen pa nesesite l, se just bezwen montre nou kòman travay la fèt. Lè ke ou fin depoze travay la, men ni mezanmi, sou vizaj ou, ou wè papye sa yo ki rete la yo, li vrèman bon, paske lè l fin seche, n ap bezwen pwent pou nou kenbe l, pou nou anlve l, l ap ede nou, paske li vrèman enpòtan pou nou kite ti lè sa yo, pou nou kapab retire mas sa a nan figi nou. Pa kite li fè 30 minit. Ou menm ki gen anpil akne nan figi w ki se bouton sa nou rele lakay nou an, w ap kite l fè 30 minit. Si figi w kòmanse amelyore ou kapab fè 20 a 25 minit. Depan dam nan, n ap tounen lè w fin fè 20 minit lan ansanm avèk li. Ok, w ap gen pou devwa pou rense figi an avèk dlo tyèd. Ok, an premye lye w ap rense figi w avèk dlo tyèd. M te di pa lave figi avèk dlo cho, se pa lè w ap fè baz sa a. Ok, w ap rense figi avèk dlo tyèd. E answit, si ou p ap aplike jòn ze a, m ap montre kòman pou nou aplike jòn nan tou, ou kapab bay dezyèm rense an, dezyèm savon, savon nòmal nou, avèk dlo frèt ou fini l, ou anlve l, ou fin anlve l, w ap kapab rense figi w avèk dlo frèt lan. Dlo frèt lan li vrèman bon pou akne ok, li vrèman bon pou tach nwa, li vrèman bon. Nou kapab sèvi avèk savon nòmal nou. Li pa mande yon savon eksprè pou sa, ou konprann? Men si w jwenn savon natirèl, li ankò mye, men si w pa genyen l tou ki pa pwoblèm, sof ke evite savon gliserin avèk baz kokoye yo, sèvi avèk savon ki gen baz sitwon ou baz lalwa ladan l. Mwen fin anlve krèm mas lan nan figi m. Kounye a la, m pral seche figi m paske mwen menm pa bliye m te di nou mwen pap jete jòn ze mwen an. Gen moun ki pa itilize l, men mwen menm mwen itilize l. Ok, nou kapab wè figi an la, malgre l te deja pwòp, n ap wè l vin parèt pi briyan. Ok, li vin pi briye. Kounye a la, m pral aplike jòn ze mwen nan figi mwen. Lè ke w ap aplike jòn ze an, ou pa bezwen anpil travay, w ap just vide l nan yon veso, ou pase kiyè a ladan l, ou bat ou kraze l, san anyen, epi ou pran menm penso sa, ou aplike l nan figi w, kite l fè yon 10 a 15 minit, epi lè ke m fin anlve, mwen menm pral itilize jòn ze an, m ap mete li nan resipyan mwen, ok. M ap mete li. Nou kapab wè. Mwen pran jòn ze an. Li senp. W ap just aplike li. W ap kite li fè yon 15, yon 10 minit a 15 minit nan vizaj ou. Men nou pa bezwen mete anyen ladan l. Ni mwen di nou sa li pa gen oken move odè ki pral deranje ou. Ok w ap kite l fè yon 15 minit nan vizaj ou apre ou rense l avèk dlo frèt. Rès mas mwen an, rès krèm mas mwen an, mwen kapab konsève l nan frijidè, l ap kapab sèvi ankò, ok, l ap kapab sèvi w ankò, w ap kapab konsève l pou 2 jou, li p ap pwoblèm. Si ou gen anpil bouton nan figi w, mwen konseye w fè l 3 fwa pa semèn. Si li kòmanse diminye, oubyen w pa gen anpil bouton, w ap kapab fè l 2 fwa pa semèn. Si figi w menm jan ansanm avèk mwen, li pa, ou pa bezwen fè l 2 ni 3 fwa, ou kapab fè l yon sèl fwa pa semèn si w toujou vle kite figi an an sante, byen klin, ou kapab fè l yon fwa pa semèn. Paske li anlve kras, lè m di nou pa foubi avèk sèvyèt nan vizaj nou an, mas sa a li anlve kras yo tou, nou ta pral fòse foubi figi nou avèk sèvyèt ki pa bon pou vizaj la ki si sansib. Ok, m aplike jòn ze mwen la. Jòn ze a lè w aplike l nan figi an kisa m di w li fè? Li bay figi a plis ekla. Li fè figi a vin pi klere, sitou medam yo lè y ap fè mekòp. Travay sa a gason kapab fè l, fanm kapab fè l, li pa pou di li feminin, li pa maskinin nan. Ou kapab aplike l ou menm gason ki gen akne nan figi w. Ok. Ou kapab aplike l. Ou aplike l. Mwen m ap fè 10 minit avè l paske figi an pa vrèman mande 15 minit lan paske figi m netwaye. Ok. Nou kapab wè figi m la byen klin. Figi m byen byen klin mezanmi, m pa fè anyen. Nou pa gen pwen nwa ladan li. Trè senp. Se sa mwen sèvi. Mwen li, mwen fini ansanm avèk travay lan. Mwen anlve jòn ze an kounye a, nou kapab wè figi an, m fin lave l. M fin lave figi an, mezanmi sa nou wè? Nou kapab wè l byen, men ni. Nou kapab wè li la. Byen, byen klin. Men ni. Byen bèl, waw. Byen pwòpte. M garanti nou sa, nou p ap regrèt nou fè travay sa. Ou menm ki gen bouton k ap ba w pwoblèm, ki gen pwen nwa yo k ap ba w pwoblèm, l ap vrèman bon pou ou, m konnen, avèk yon kòmantè w ap pral di m ki rezilta ou jwenn, n ap tann ou. Pataje videyo a lè w jwenn li, pa ezite fè sa, e nenpòt kesyon ou genyen pou poze, ou kapab poze. N ap tounen a yon lòt videyo pou ou. A la prochèn zanmi m yo, se te zanmi nou Micaela Boudot ki te ansanm avèk nou. Bye bye!